esplike w yon reyalite ki fèt nan lavi sa ke n ap viv la. Sa se yon mesye ki rele Blackson ki vizite yon zanmi li ki rele Ti Kalis. Men Blackson li menm, li fenk gen yon tifi li renmen anpil. Sanble ke misye damou de tifi a. Li chwazi al kay zanmi sa pou li fè l konnen li fenk gen yon madanm. Lè l rive kay zanmi an, zanmi an kontan paske l gen yon madanm. Paske zanmi an se yon kretyen l ye, li ta renmen misye estab. L ap esplike misye kijan l renmen fi a, kijan l damou fi a, e kisa l gentan fè pou fi a, e kisa l pral fè pou fi a, paske l deside marye ansanm avèk fi a, paske se youn nan fi ke l damou anpil. Misye santi ke fi sa pa gen anyen k ap fè l kite l, paske l poko janm jwenn yon lòt fanm ke l damou konsa. L ap esplike l bèl istwa kòman l ap vire avèk fi sa. Kounye a la, misye chwazi moutre misye zanmi an foto fi a. L ap chèche l ba li nan selilè l pou l moutre l. Pandan l ap chèche l, l ap chèche l, l ap chèche l, li poko jwenn li. Kounye a li vin jwenn foto a. Li chwazi moutre zanmi an foto a. Woy, zanmi an di l, non, fi sa, m pa vle l pou ou non. Se yon fi monchè, fi sa m pa vle l pou ou menm. O o, Blackson di non, e fi a l vle. Misye di, o, fi sa! Ebyen frè m, sa w fè se li w wè. O o, misye fache, li retire men l sou do l. Men misye di l, enben pa gen pwoblèm. Sa w fè se li w wè. Si w wè w gen yon fi, mwen di w fi sa pa bon pou ou, ou pa tande m. Sonje, nan lavi sa ke n ap viv la, sa w fè se li w wè. O, Blackson fache. Blackson pa kontan menm. Se te vle pou misye te di l li renmen l pou li. Men, antanke yon bon zanmi, si yon moun di w li pa renmen yon fi pou ou, sa pa fè anyen. Petèt paske gen anpil moun, gen anpil fi se pyèj yo ye sou tè sa. Sa vle di ke si yon moun ba w yon konsèy, ou te sipoze pran l. O o! Sa vin pase. O o! Misye esplike li. Li di l, bon, mwen menm konsèy m t ap ba ou, si te mwen menm, e pa fi sa m t ap pran. Sa di ke gen plizyè fi ki bezwen mari, men tankou yon jèn gason, se pa jan de fi sa yo pou pran. Mwen menm, mwen menm avèk pwòp fantezi pa m, m pa vle fi sa pou ou. O, misye pa kontan. Misye leve l ale, li di wè, ou pa zanmi m ankò, m p ap met pye lakay ou ankò, ou pa zanmi m ankò. Ya, mwen menm avè w, nou pa bezwen pale ankò. Lè l fin ale, zanmi an di, mesye, Bondye, gade kote misye al foure tèt li. Li di, Bondye, pa kite misye kontinye avèk fi sa non, paske m konnen fi sa pral ba l pwoblèm. Misye, o o, men pil bèl kay misye gentan mete fi a. Fi a alèz lakay li, l ap fè travay. Fi a santi ke l ap mennen. Konprann, l ap vire. Lè l rete lakay li, chowòf l ap fè. Li tèlman renmen kay sa, se siye l ap siye 24 sou 24. Men misye li menm ki gen travay li prale, li vin kote fi a. Li di fi a, bon, m pral sòti wi, men antoulèka, pran kouraj jodi a. W ap fè travay, demen si m ap chèche yon bòn ba ou pou travay ansanm avèk ou. Ou wè m tèlman renmen w, m p ap kite w travay. Se yon moun m pral mete pou travay ansanm avè w. O, fi a li menm kontinye ap siye, l ap siye. Pou li menm, li konnen ke l pa renmen nèg sa, paske se kale l ap kale tèt nèg la. Nan plan fi a, se kale l ap kale tèt nèg la. Men nèg la li menm, li renmen madanm li, tèlman renmen madanm li, e panse l ap panse kijan pou l ba li yon bòn pou travay ansanm avèk li. N ap tande? Wè kòman yon bagay ye nan lavi? Sa vle di nèg la tèlman renmen madanm ni, menm kite l p ap kite l fè travay lakay li. Fi a li menm pa mele l sa. Wè fi a, pandan li gen mari sa, li gen yon lòt ti blòdè. Se manje kòb mari a epi gaspiye kòb mari a avèk ti blòdè a. Wè kounye a mari a fin pati, li di bon, m pral rele ti blòdè a. Kounye a se ti blòdè a l rele la kounye a la. Se ti blòdè l ap rele l pa ka jwenn li. L ap rele, rele, l pa ka jwenn li. Epi nèg menm ap travay di, epi l ap okipe fi, fi menm ap okipe lòt nèg. O o, se rele l ap rele la, l pa ka jwenn. Kèt, li santi l gen pwoblèm paske nèg la avè l la, l pa renmen l. Nèg la sòti, epi se lòt nèg la li vle. Sa k pi mal la, se lakay la menm. E sa k pi mal la, e lakay la l toujou antre nèg la. Bon, men sa k vin pase. Kounye a la, nan rele, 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 li pa ka jwenn li. Li rele, rele, sa di ke lespri l pa sou mari ankò, se nèg la l ap. Oh! Baby a rele m mesye kèt. Alo baby. Kòman w ye mi amor? Ah m te byen cheri, nou pa fè efò. Ou te tèlman manke m la. Bon ou konnen nou pa fè fo baby. Konnen nou pa fè fo. Non m di w li pa la, jis lè l vini pa gen pwoblèm men m di w li pa la. Sa li vini, li wè mawozo al travay. Misye di waw mawozo al travay. Monchè, men kisa w ap kite mwen fyè di a monchè. M ap kite tout sa w vle pou ou nèt, tout bagay ap fèt nèt, ou pa gen pwoblèm, kay pou ou, tout bagay pou ou nèt. Ou mèt fè sa w vle, se ou m renmen. Nèg la se yon mawozo l ye m pa vle l. Se yon mawozo l ye m pa vle l. O! Wè non. Fi a ap met pawòl pou misye vini. Met pawòl pou misye vini. Misye li menm, li gentan ap prepare pou l vini paske li gentan di men sa l pral fè. Se li jwenn yon piyay, l ap pwofite. Men misye genlè pa konnen nan lavi a sa w fè se li w wè. Bon, ti dam sa li menm, li chwazi vin ka zanmi l lan. Men kounye a l frape pòt pou l vin wè zanmi l kòman l ye pase li wè zanmi an, li tande zanmi an ap byen mennen. Li fon ti vizit vin kay zanmi an. O, men lè l rive li pa t konnen si te nan jan de efò sa a mari dam nan fè pou li. Monchè, li kontan pou l wè bèl felisitasyon kote l ap mennen. O, li di ti dam nan, m kontan pou ou wi, poutèt paske m santi w byen chita. Ti dam nan di, o! M avèk yon nèg la, gade, nèg sa a, se tèt li m ap kale. M pa renmen l non. Yon gwo nèg mwen, yon ti fi piti m ye. M ap pran gwòsè nèg sa, gade, wè pil bagay li fè pou mwen. Monchè, men m pa renmen l non. Se tèt li m ap kale. M ap kraze tout kòb li nèt. Epi m gon lòt ti blòdè se avè l m bwè kòb la. Ankò m se la a m toujou mennen l menm. Konprann? Pafwa m sot ansanm avèk li, m al kraze kòb la deyò, pafwa m ret la ansanm avè l. Gade, nèg la kite tout kòb nan men m nèt nan kay la. M fè sa m vle. Epi misye pwomèt mwen yon machin. Monchè, misye deside fè anpil bagay pou mwen. Men fò m di w sa, m p ap ba l, m pa renmen l. Ou wè ankò mwen la a? Se ti blòdè m nan m sot rele la a. Wè, e li m sot rele la, talè konsa l gen pou l vin kote w. Ti dam nan di, O! Ou menm ki fè bagay grav sa a? Woo! M ta konseye w pa fè bagay sa a. Paske nan lavi, sa w fè, se li w wè. O! Manmzèl di, pa pale m bagay konsa. Mwen renmen ti blòdè mwen. Li m vle, m pa vle nèg la. Manmzèl di, bon, w konn sa k pase? Si te mwen menm, e pa konsa m t ap fè l. Paske si ta gen yon nèg k ap redi, Ban m manje, ban m bwè. E pa sa m ta fè. O, manmzèl di non monchè. Mwen se nèg la, nèg blòdè li ki nan san m. M pa vle lòt la. Manmzèl di bon, konn sa k pase? Men menm, m pa rete. M te panse ke ou te gen yon lòt pi bon plan nan lespri w, m pa rete. Sèl bagay, nou konn gen bon nèg, nou panse l pa bon. Epi tan pi devan, sa w fè se li w wè. Mwen menm, se te mwen menm ou menm. M t ap jere nèg mwen, ba l anpil lanmou, jere l byen, lave fè tout bagay pou li e m pa t ap janm chwazi ba l zoklo, ap rale lòt nèg vin nan kay la paske gen de bagay lè w fè li pa bon. Misye di manmzèl di wi, mwen menm, humm. Kounye a l di bon, mwen menm m ale, antoulèka, m konseye w kite bagay sa w ap fè a. A, manmzèl di, sa pa konsène l. Li menm se avèk lòt nèg l ap vire. Bon, manmzèl kounye a chwazi di zanmi ale, l al chwazi di bon, te m rele blòdè m pou blòdè m antre. A se sa m vle la kounye a. Ba nan bagay Black Song, gwo nèg, lèd, epi menm se yon bèl fanm, enben ti blòdè pa gen pou m vire. Se li m ap rele la, se li m ap rele la. Kèlke tan la m konnen l pral antre sou mwen. Depi l antre sou mwen la, vin la, tout bagay ap fèt. Konprann? Bagay ap di m nan lavi sa m fè se li m wè. Bagay sa pa konsène m. Sa m fè se li. Kisa m pral wè? Bon nèg la, m bèl fanm. Nèg la yon vye nèg lèd, epi l ap travay di. E sa k pi mal la, tout kòb li mwen l bay li. Non monchè. O, a wi. Makati pral vin la, mennaj mwen rele Makati, li pral vin la. Depi l vin la, piti, tout bagay ap fèt nèt. Tout bagay ap fèt nèt. Waw! Kèt, kilè pou l vin la? Kilè pou l vin la? Kilè pou l vin la? Se li m ap tann. Se avè l san m ale. Men menm. Nèg la se mawozo ap gaspiye tout kòb li nan mwen. Li panse m t ap rete ansanm avèk li. O o. A sa k pase? Han, Makati pral vini, Makati pral vini. Ok, lè l vin la monchè tout bagay ap fèt nèt. Se zafè pou vye nèg sa. Se pa li k nan san mwen menm. Konprann? M al kontan la. Li di bon m pral prepare m. M pral prepare m paske Makati pral vin la, m pral prepare m. Nou se Kanal Michel Production, n ap envite w vin gade nouvo feyton sa ki pral soti semèn byento ki rele Sa w fè si li wè. N ap mande tout fanatik yo vin gade feyton sa paske w ap jwenn anpil leson ladan l, w ap jwenn anpil bèl bagay, li se yon reyalite ou pral gade kote kèk bagay ke ou konn fè nan lavi a se konsa ou wè l pi devan. N ap swete tout fanatik yo vin gade feyton sa byento. Tchaw tchaw mèsi davans tout fanatik yo. Pa bliye abòne, pataje kanal sa paske se.